Ah, medam, depi m maten m leve la, se sou kout san sèlman m kanpe. Sa w genyen? Ah, granmoun nan k ap ban m pwoblèm, k ap pale anpil. Se ti jenòm mwen an k ap ban m matlòt. Mwen menm Beyoncé, nou konnen gen moun ki pou ban m pwoblèm? Sa k genyen, ou pa konn pwoblèm deja? Ah, ah, tèt chaje. Ou bay chak tan y ap fè w ap Granmoun nan rete depi maten sou pale anpil nan tèt mwen. Sa k genyen, li pa fye w, ou konn se rat ou ye, li gen dwa panse kay gason prale. Vre. Pitit, ann kite bagay sa pitit. Kase met nan men non. Bon news pou mwen. Yè swa timoun granmoun nan bare. Ki granmoun? Ehe, m kontan. Mwen sèlman m pa bon. Oh, granmoun nan bare. Kòman l fè bare w? Pitit, jennonm nan vin kote m. Hey! Se bèl moman granmoun nan ap vini. Paske mwen mande l kòb pou m fè biznis, li pote lajan pou mwen. Tèt chaje. M tèlman tranble. Men ti gason tèlman aslè tou. Li kanpe tankou son stati. Stati madan kolo di m nan. M kòmanse tranble medam, m tranble. M pa wè kisa pou m fè. Oh oh, lè m gade ti gason kanpe tankou stati a pitit, m tou di cheri, son stati wi. Mwen sèlman m pa bon. Men ou menm a sa k ap kite pou lòt. Manzè k ap kite pou mwen paske yo pa ko kenbe m. Men ou menm ou pi mal ou pran 2 zanmi. Gade, m pran 2 zanmi, yo pa janm ko kenbe m. Li pa jwenn, li pa jwenn yon sèl yon stati Desalin. Yo kenbe mwen kenbe m se jwèt wi. Wi, y ap tiye l nèt wi. Yo kenbe w tou bèl. Sa ap pale yo kenbe, li pa ko ka fè sa pitit. Mwen menm m gen randevou a Mavens. Ki Mavens? Mavens mennaj mwen an. Magazen zo. Magazen zo a menm. Se gason mele. Gason sèl mèt mele. Epi m pa t menm dwe vin la paske lòt jou nou tou fè m fache deja. Ata pou sa, sa m te wè la. Chita Beyoncé, ou toujou gen chalè ou menm. Enben ka kòmanse ban mwen. Ok, ba nou koze a pitit, ba nou koze a. Talè m pwale ankò. Ou pa bezwen ale. Kounye a la, lè m gen randevou a Mavens, Mavens anndan kay la. Men, Jòkma rele Kevens nan menm. Ki moun ki Jòkma?